Lapolis, se John Colem Morvan k ap pale avè n. Si nou ta antre Vilaj de Dye, nou ta epanye moun ka swadizan k ap di nou yo se sivil, sè ke nou pa tire leson di pase. Pa bliye lè nèg swat animal e dotre swat ti jèn ti gwav yo t antre anndan Vilaj de Dye. Se moun an sivil ki t ap rale yo di yo vin la pito, vin nan kwen sa pito, vin nan zòn sa pito. Yo rale cha a, yo di yo vin ak cha a la pito poutan se twou yo te gentan fouye. Pè e lapolis antanke yon polis sivil, yo kwè nan pwoteje ak sèvi, yo kwè nan pwoteje sivil e pwoteje byen. Yo kwè moun sa yo k pa t gen zam nan men yo, enben se moun sa yo k rale yo vin nan twou a. Lè blende a tonbe nan twou a, premye moun k ap sèvi yo, se te moun sa yo ki te kòmanse sèvi yo. Lè blende a tonbe nan twou a, moun ki te kòmanse voye wòch sou yo, se te moun sa yo. Tire leson di pase, lè nou antre anndan Vilaj de Dye, nenpòt sa n kwaze devan n nan se manje l. M di nou sa deja, pa genyen ditou, ditou, ditou inosan anndan Vilaj de Dye. Sou fòm ou yon lòt, yo gen zam nan men yo. Kwè m, e lapolis k ap fèt, avan nou al fè operasyon yon kote, nou mande si gen moun ki pa nan manyen zam, retire kò nou. Si gen moun ki pa nan manyen zam, retire kò nou. Se konsa nou dwe fè l. Depi nou fin di sa, epi wòch manman tout kote. Tout grand operasyon k ap fèt, yo avèti zòn nan ap gen operasyon. Ou menm ki konnen w pa nan yon seri de bagay, ou mete kò w de kote. Ou retire kò w nan zòn nan. Kite zòn nan pou teyat, pou teyat aksyon. Kite zòn nan vin yon zòn teyat operasyon pou faksyon. M pa wè pou ki rezon ke gen nèg k ap pale anpil non. Gen de nèg se lajan krisla, lajan izo y ap manje sou tiktok ki fè ke yo kanpe anfas lapolis pou gang. Jamè! Kafou Kafou m konnen gen anpil sivil ki ret nan zòn Kafou. Men Vilaj de Dye pa gen pa gen sivil ladan. Èske w konprann? Vilaj de Dye pa gen sivil. Kafou ou ka jwenn sivil jisteman paske se yon zòn e chèf gang Krisla pran an otaj epi l fè moun yo panse ke yo an sekirite poutan moun yo vilnerab yo pa an sekirite vre. Lè bwa a mare Krisla bezwen moun Kafou rete la pou li jisteman pou ke yo ka fè defans pou li. Men o nivo de Vilaj de Dye, tout moun konnen se gang sèlman k ret la. Pa gen blag nan sa. E le jou lapolis pral frape Kafou, l ap met on iltimatòm bay moun Kafou. Di, si w pa nan gang, ret anndan lakay ou. Pa sòti. Si w pa nan gang, kite Kafou, al jwenn fanmi w lòt kote. Se sa l dwe ye. Epi o teyat operasyon an pral fèt. E n ap mande lapolis. Pa dwe gen koup di mond pou gang. N ap mande lapolis ankò, pa dwe gen koup di mond pou gang. Se nan moman match Ayiti, se nan moman match Brezil, wòch manman dwe kontinye ap bay kout dwòn. Epi chèche enfòmasyon. Chèche jan pou n gen bon enfòmatè. Kòb sèvis dentèlijans lan, mete l Kafou. Fè moun Kafou manje kòb sèvis entèlijans lan pou yo ba nou pozisyon egzak de Krisla nan moman koup di mond lan. Pandan l ap gad match yon kote ak gwoup gang li an, boule l ak dwòn. Pa gen blag nan sa a. Izo la menm choz. Babekyou la menm choz. Mete kòb sèvis entèlijans lan atè. Mete kòb peyi a atè pou fè moun manje pou yo ba nou enfòmasyon sou gang. Epi m lage kout dwòn sou tèt yo. Medam, mesye, m salye nou. M toujou di nou sa. Se pa bagay nou wè politisyen ap vann nou pou n ap repete aprè politisyen. Se sa k fè m te moute emisyon Ayiti Kòtouni. M pa pral pale de pawòl gouvèneman pou yo. Se ankèt pou fè, epi aprè pou vin bay peyi a sa k ap pase reyèlman. Paske e poutèt sa nèg yo radyo tradisyonèl se repete aksyon gouvèneman ap fè nan otèl, fè tenten, fè jounal. Depi w wè e konsa jounalis ap ba w bagay, se vale y ap ba w vale enfòmasyon. Se ou k pou al chèche enfòmasyon. Se pou sa m di pèp la, n ap ankete sou dosye nèg lame yo, Pa kouri joure ti mesye yo. Pa kouri di nèg yo vòlè sik ou pa. Rete tann. Nèg tankou Mario Andresol, se bilan politik l ap chèche. Li, nèg sa yo Ayiti m konnen yo byen. Yo ka sakrifye nenpòt moun pou bilan. Nèg la ap dirije yon lame, li san bilan ladan. L ap toujou chèche yon seri de bagay jis pou l vann tèt li byen oubyen pou l vann enstitisyon n nan byen. Sa k ap pase nan lame Dayiti? Gen zam ki pèdi, yo pa janm arete pèsonn. Nèg nan lame, nan wo kòmandman lame a, yo nan vann zam. Yo pa arete pèsonn. Gen nèg nan lame la k ap bati kay ak pisin sou Dèlma. Yo pa arete pèsonn. Anplis, gen vyòl anndan lame a la. Gen plizyè medam yo vyole anndan lame a. Pa gen pèsonn k arete. Fritz William Michel, nèg kabrit la sou Jovenel Moïse. Se li k responsab pou bay lame a gaz. 60 mil galon gaz pou l bay lame a, li pa bay youn. Li separe kòb la ak Mario Andresol. Pa gen pèsonn ki arete. N ap mande ti mesye lame sa yo, ke yo mete deyò jodi a. Fòk nou vin bay yon konferans de près pou nou di egzakteman sa k pase a. Pa gen bilan, nèg pa pral pran bilan politik pou n ap sakrifye 2 jèn gason, paske li enposib pou 2 nèg ta gen 7 an nan lame, 5 an nan lame, pou nèg ap vin vòlè on ti sak sik. Se enposib. Sa pa ka fèt. Epi lè yon nèg gen prèv nèg la vòlè, kisa k genyen? Lè nèg la revoke nan lame, non sèlman nèg la revoke nan lame, dosye l la, moun li vòlè a la, epi ou rele dcpj vin pran l. Pa gen kesyon nèg ap di w wi e lame, e yo de devan tribinal, yo pa ka vin devan tribinal sivil, e wi se militè k pou, non pa gen sa. Depi w nan militè, ou revoke, nenpòt kèl ti tribinal piti piti piti, ou se yon ansyen militè, revoke, lisansye, ou ka jije devan nenpòt kèl ti tribinal sivil. Depi militè a revoke deja, ou revoke l, Lapolis li pasib pou dcpj vin pran l al lakay li avè l epi voye dosye l lajistis, voye l bay komisè di gouvèneman. Pa gen kesyon de militè. Si nèg yo te vòlè, ou t ap wè nan men kiyès yo vòlè a, nan men kiyès sik la, sik la t ap prezan pou prezante, men sak sik nèg yo vòlè, men l nan baz la la, men, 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 men. Pa gen nèg k ap vin fè bilan politik, bilan politik sou ti mesye yo. Se poutèt sa m di ti mesye sa yo, vin devan kamera, vin eksplike kòman sa pase. Epi nèg lame sa yo, m pa gen pwoblèm ak lapolis.